Konpatriyòt ayisyen, si w t ap dòmi, reveye w. Lè a rive pou n aprann fè gwo bagay. Pandan n ap fouye kanal la, ann pwofite fè yon gwo konpayi agrikòl nasyonal ki dispoze de materyèl agrikòl endistriyèl, tankou motokiltè, traktè agrikòl, konpaktè, pou n retire peyizan an nan fè lagrikilti avèk wou, sèpèt, pikwa, ann fè yon lòt bagay. Menm jan nou te mobilize lè tranbleman de tè a kote tout Ayisyen te met tèt yo ansanm, te pare pou youn ede lòt, ann mobilize konsa. Menm jan nou te mobilize kote plizyè milyon Ayisyen te pran lari pou ap mande aba Jovenel, ki pa ban nou ankenn rezilta, jodi a, ann mobilize menm enèji sa a pou n fè yon gwo konpayi agrikòl nasyonal ki pral travay dan lagrikilti pou n pwodui a grand echèl, pou n bay tout Ayisyen manje e ekspòte aletranje. Pèp ayisyen, nou pa ka tann Leta. Leta toujou an reta. Si n t ap tann Leta jodi a, nou pa t ap gen kanal la. Ayisyen, nou pa ka tann sektè prive. Ni ou pa oblije koute politisyen k ap di w al boule magazen sektè prive sa a ki pran plezi nan enpòte tout kalite manje aletranje pou vin vann pèp ayisyen an tèt nèg. Ou pa bezwen boule magazen. Ann pwofite okazyon an, menm jan nou te mobilize de milyon nan nou pou n te lòk peyi a, lòk pwòp tèt pa nou, ann mobilize menm enèji a pou n mete kanpe yon nouvèl klas ekonomik k ap travay nan kilti latè pou fè agrikilti a grand echèl pou bay tout Ayisyen manje e jwenn manje pou n ekspòte aletranje, pou n sispann manje manje move kalite nan men Dominiken. Pou sa fèt, n ap bezwen 72 aksyonè, 72 vizyonè, ki se 72 aksyonè, ki yo tou lè 72 pral mèt konpayi an. Chak moun ap envesti selon mwayen l. Sa k envesti plis, se nòmal, l a gen plis benefis, men n ap itil Ayiti ansanm. Men omwen, n ap sove Ayiti. Epi m gen yon bòn nouvèl pou ou. Nou deja gen 300 kawo tè nan 4 depatman ann Ayiti, 30 agwonòm, a rezon de 3 pa depatman, ki pral travay pou ankadre peyizan yo e ankadre konpayi an menm pou ke nou pwodui manje pou peyi. Pèp ayisyen, jodi a n gon modèl ki tonbe. Yon moun ki reprezante tout yon fòmil de panse, tout yon konsepsyon politik. Modèl sa a, li enkane e li rale dèyè li anpil moun ki kwè menm jan avèk li nan menm modèl la. La m vle pale de Moïse Jean Charles. Lè se Dieumérite Pierre Louis k ap pale, toujou sonje sa, nou p ap janm parèt pou n vin kritike yon moun. Nou p ap janm parèt non pli pou n vin di viv yon moun san n pa montre kisa moun nan reprezante. Sa ki enterese nou, lè n fin enterese a moun de fason jeneral, nou plis enterese a sistèm nan, jan l ap mache e kijan moun yo fonksyone anndan sistèm nan. E sitou, kisa moun yo reprezante kòm senbòl, kòm modèl anndan sistèm nan. E se pou sa nou pral pale de Moïse Jean Charles, men pa de Moïse Jean Charles antanke moun, antanke politisyen, men pito de kisa Moïse Jean Charles reprezante antanke senbòl, antanke modèl. Gon pakèt moun ki swiv li. Evidaman, gon pakèt moun ki pa renmen misye. Yo di tout bagay de li. M p ap menm repete sa yo di de li paske se pa objektif nou kritike moun. Ann gade ti sèn sa a, n ap wè kisa Moïse Jean Charles li menm li enkane. Epi answit, m pral prezante nou on lòt modèl, n ap chwazi youn nan de modèl yo. Oke? Gade pou wè. Bank Nasyonal fè kredi. Bank Nasyonal fè kredi. Kapital Bank. Kapital Bank. Bank de l'Union Haïtienne. Vwala, nou fin wè. Donk, misye enplisitman enterese moun yo. Donk, misye galvanize enèji a, enèji popilasyon an. Li mobilize popilasyon an. E la nou di, Bravo pou misye, misye gon kapasite pou l mobilize moun, pou l fè moun mache dèyè l nan kèlkeswa sa l ap di. Donk, li enplisitman ankouraje moun yo a repete ke yo pral boule bank yo. Tande m byen mezanmi, m espere n konprann mwen. M konnen gen anpil moun ki renmen misye, mwen menm tou m renmen misye tankou moun. Sèlman modèl misye ap prezante a pou mwen menm modèl la tonbe, modèl sa pa ka kenbe ankò. Tande m byen, menm si w boule tout bank ki ann Ayiti, ou pa boule klas ekonomik la. Menm si w detwi tout makèt ki ann Ayiti, ou pa detwi sistèm oligachi a. Ou pa detwi komèsan yo. Ou pa detwi yo. Ban m di w poukisa w pa detwi yo. Si w boule kèlkeswa bank ou boule maten an la a, m ba w garanti konsèy dadministrasyon bank lan y ap vin pi rich demen maten. Nan kèlkeswa ka de figi a. Si w boule yon bank, ou panse w fè mal a sektè prive a, manti. Okontrè, ou itil sektè prive a. W ap rann li pi fò. M pral di n poukisa. Si w boule bank lan, premyèman, bank yo gen asirans dan lentènasyonal. Nenpòt lè w boule bank lan, e koute, y ap fè plis lajan ke lajan k nan kòf bank lan. M ba w garanti y ap fè plis lajan aprè. Se pa asirans Ayiti. Asirans Entènasyonal la ap rekonstwi bank lan jan l te ye, y ap remèt tout lajan ki brile nan kòf bank la. Byen antandi, lè w boule yon bank, m ba w garanti, bank lan boule, bilding nan boule, men lajan k nan kòf la p ap ka boule. M bezwen n konprann sa. Donk, y ap rekonstwi bank lan bay mèt li e y ap dedomaje pwopriyetè bank yo. Sa vle di konsèy d'administrasyon, eksetera. Sa vle di ke, menm si w boule l jodi a la, bank la ap rekanpe ankò demen paske se pa moun ki ap dirije bank yo k pral depanse kòb pou rekonstwi l, se asirans. Donk, ou pa fè anyen. 2, lè w boule bank lan, ou boule yon bank ann Ayiti. Lajan kiyès ki ladan l? Lajan Ayisyen. M ba w garanti, gran nèg ki fè bank yo, yo pa gen lajan labank. Se ti malere, ti machann, madan Sara, pwofesè lekòl, rektè a linivèsite, pastè legliz. Se moun sa yo ki met lajan labank e gran nèg rasanble tout ti lajan sa yo. Nou konn tande yo di ti patat fè chay, tout lajan sa yo reyini, enben, pwopriyetè bank yo, yo prete lajan sa yo a gran nèg parèy yo pou y al fè makèt, pou y al fè magazen, pou yo fè tout kalite biznis pou ou menm ankò ki te met lajan nan bank, w al achte nan men yo. Pa konsekan, se lajan w ankò w t ap boule ladan l si lajan an te ka brile. Donk, ou pa fè nèg yo anyen. Twazyèm bagay ki ekstrèmman enpòtan, se ke w al boule yon bank, non sèlman asirans entènasyonal la ap rekonstwi bank lan bay nèg yo, nèg yo ap vin pi rich, men Leta peyi w la ankò ap dedomaje pwopriyetè bank yo. Hey, ou rann nèg yo pi rich, ou fè nèg yo vin pi fò. Alò, m konprann, tout moun pa panse menm jan, e pa tout moun ki genyen menm nivo, menm dimansyon de panse pou yo wè sa. Kite m ede nou wè l. Donk, modèl al boule bank yo, s on modèl ki fini, nou pa ka rekòmansa modèl sa ankò, modèl sa tonbe. Donk, Moïse Jean Charles antanke moun fizikman, il est debout. Men modèl ke l reprezante a, sistèm de panse politik ke misye reprezante a tonbe e l tonbe nèt, li p ap ka resisite ankò paske jodi a gon revèy. M pral di yon pawòl ki senp, m espere n ap konprann mwen. Ekoute, peyizan Wanament k ap fouye kanal la jodi a, nan yon grenn mwa, yo rann peyi a plis sèvis ke Moïse Jean Charles ki fè plis pase 10 an ap fè manifestasyon, ap voye moun al boule kawotchou, boule lekòl, boule lopital, koupe poto elektrik lage nan lari a, lòk peyi a ansanm avèk André Michel. Donk, kou w pran André Michel adisyone l avèk Moïse Jean Charles, m ba w garanti, peyizan ki ap fouye kanal la Wanament rann peyi a plis sèvis paske yo menm, yo mobilize popilasyon an pou yo voye popilasyon an al kraze, al brile, al brize. Alò ke pèp Wanament la yo menm, olye yo detwi, y ap konstwi yon kanal. Yo itil popilasyon bokou plis. E sa m di la a, m pran Moïse Jean Charles avèk André Michel kòm modèl. Men, ekoute, kèlkeswa politisyen ki nan klas politik tradisyonèl ann Ayiti ki fè pati de 300 pati politik ke n genyen yo, si w pa reyisi konstwi anyen, si w pa reyisi pwopoze anyen bay peyi a, peyizan Wanament yo itil peyi a plis ke ou, nan yon sèl grenn mwa. Yo itil peyi a plis ke ou, ki fè tout vi w ap fè politik detwi a, yo menm non sèl grenn mwa, yo konstwi tout yon mòd de panse pandan y ap konstwi yon grenn kanal. Kite m poze nou kèk kesyon. Lè w boule yon bank, èske sa vle di ou gen yon bank pou sa? Si w boule tout lajan k nan bank nèg yo, èske sa vle di pòch ou vin plen lajan pou sa? Non. Tande yon filozofi ki di, se pou n boule tout Siryen yo, tout Siwo-Libanè yo, ann boule milat yo. Si w boule tout gran nèg ki gen nan peyi a, Gran nèg kòwonpi, je suis d'accord avec ça. Ekoute, si w boule tout gran nèg yo, èske sa ap fè w vin gran nèg pou sa? Non! Kounye a, m bezwen konnen anba live sa, èske gon sèl sitwayen konsekan k konprann? M pa vin la pou m kritike mesye yo, pou m di mesye yo pa bon, aba yo. Hein? Non! Mwen di mesye yo gen kote yo fè fay, men kote yo fè fay, men kote yo tonbe, modèl sa pa bon, modèl sa p ap ka ede n konstwi Ayiti tou nèf ke n vle a. Ann chanje filozofi a, ann chanje konsepsyon an, ann pli pozitif, men sitou pli pwodiktif. E sa sèlman m vin di nou, sonje, Dieumérite Pierre-Louis pa janm parèt pou l kritike ni yon modèl, ni yon sistèm, san ke l pa vin pwopoze yon bagay. An dènye lye, kisa m fè ankò? M pa vin la m vin kritike moun ki pa fè anyen. M pa vin la m kritike moun ki pa pwopoze anyen. M pwopoze yon bagay. Sa gen 2 semèn nou te lanse yon kanpay pou n jwenn 72 aksyonè, 72 vizyonè ki estime ke klas ekonomik ki la a pa bay rezilta paske se enpòte yo enpòte manje vin vann pèp ayisyen an byen chè. M pa di al kraze magazen yo non. M pa di sa, m di non. Ann fè yon lòt klas ekonomik tradisyonèl, modèn, à partir de cette classe moyenne, pou ke nou menm nou mete kanpe la production nationale passant par l'agriculture, pou nou retire peyizan an nan fè agrikilti avèk manchèt, avèk kouto digo, avèk wou, pikwa, pyòch, Agrikilti sa a pa t mennen ankenn kote. Se pou n fè yon agrikilti a grand echèl e pou sa fèt, n ap konstwi yon konpayi agrikòl nasyonal ki li menm pral mete disponib gwo machin agrikòl tankou traktè agrikòl, tankou motokiltè, tankou konpaktè, pou ke peyizan an kapab jwenn de gwo materyèl pou l fè agrikilti. E konpayi an li menm deja dispoze pou le moman. 2 semèn de sa, nou te gen sèlman 300 kawo de tè. Yn semèn aprè, nou vin genyen 2200 kawo tè. Jodi a, nou deja gen 2500 kawo tè sou tout peyi a, sèlman paske m te pale pawòl la. Donk, moun yo pote kole, yo kolekte tè yo, 2500 kawo tè ki disponib pou konpayi agrikòl sa al fè agrikilti a grand echèl pou n bay tout pèp ayisyen manje e reyisi jwenn manje pou nou ekspòte aletranje. Nou deja jwenn 72 moun nou t ap chèche a kòm aksyonè. Nou oblije elaji kad la paske twòp moun ap anvayi nou. Yo vle patisipe nan pwojè a. Kèlkeswa vizyonè k ap gade la, k ap tande la, ki vle fè pati de cette nouvelle classe économique positive pou n al fè konpetisyon pito avèk klas ekonomik tradisyonèl la, sèlman voye yon mesaj WhatsApp nan plis 509 47 88 23 23.